des Haïtiens qui impliqués dans des cas de kidnapping? Bon, sou kesyon kidnaping nan, Wendel, m ap eseye ranje kamera m, mikwo m ki bay pwoblèm. M pa konn si w tande m, Wendel? Mwen tande w trè byen, mwen tande w trè byen. Ok, vwala. Di, eskize, paske nou te gen yon ti pwoblèm mikwo ki te, d'un coup, te bese. Wi, Wendel, sou kesyon kidnaping nan, sa se youn nan pwoblèm ki pi fò ke nou vle denonse jodi a la. E se sitou avèk yon ka de kidnaping ki anrejistre, men si gen youn, ka gen yon dezyèm, e pou evite yon dezyèm, yon twazyèm, nou oblije denonse li. Gen yon Ayisyen ki mete ansanm avèk yon lòt, ki mete ak kat Brezilyen, sitou, se yon Ayisyen ki mete ak kat lòt Brezilyen pou yo te kidnape yon lòt Ayisyen parèy yo. Sa rive nan eta San Paolo, nan yon vil ki rele São Mateus. E Ayisyen ke yo te kidnape a, li di li pa gen pwoblèm pou li te pale ansanm avèk nou, li rele Mackenson, moun lakay li an Ayiti okouran de sa. Se swit avèk Ayisyen ki kidnape l la, misye rele Daniel, nou rele Daniel Mileus. E Daniel Mileus te mete ansanm avèk kat Brezilyen yo kidnape Mackenson paske yo te aprann ke Mackenson te gen pou l resevwa yon lajan, Wendel. E otomatikman, li okouran de sa, li fè konplo, yo kidnape Ayisyen. Fò di ke Ayisyen sa viktim anpil. Jiska prezan, misye lopital, de pye l kase, e li ap pran swen. Se kèk lòt Ayisyen ki pa t rekonèt li, ki ap ede li, ki rete solidè avè l, k ap pran swen li. Donk sa vle di ke an plis danlèvman, de sekestrasyon, yo tòtire misye? Anpil, anpil. Yo mare kòd nan kou l, yo trennen li, kò l plen mak, li blese plizyè kote, de pye l kase, yo mete l nan yon sache nwa, y al jete l yon kote an pansan ke l ap mouri anndan sache a. E se pandan l ap woule, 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 e bon, e sache a vin chire, e li, daprè sa li eksplike nou nan voice, nan apèl nou te fè ansanm avèk li, e ke sache a vin chire, li vin sòti sou vant li rale paske l pa ka kanpe jiskaprezan, e li al rive yon kote ki gen Brezilyen de bon kè ki rele Uber fè al mete li lakay li, ale lopital ansanm avèk li. An yon mo, yo te pran misye, fè misye fè 3 jou fèmen nan yon kote, ba l baton, ofri li pou li pran kokayin, marigwana, li pa pran, yo pa ba l manje, yo pa ba l dlo. Misye di li soufri, li pase yon move moman nan vi li. E le pire, Ayisyen ki kidnape l la rete prèske menm kote ansanm avèk li. Madanm Ayisyen sa a nan kay la toujou, men yo te denonse li, jan nou di a, nou pa sitire bandi, nou pa sitire vòlè, nou pap sitire kidnaping, e okenn kidnapè vin nan Brezil la, la vin mete yon mak nwa, paske mak sa ap nwa, paske tout moun, jounal nan peyi Brezil pran plezi pale de kòman sitiyasyon peyi Dayiti ye, e imaj sa yo, yo touche nenpòt imigran, ke se swa k ap viv nan peyi Brezil oubyen nan lòt peyi, depi peyi w sal, ou sal. Depi Ayiti sal, nenpòt Ayisyen k ap viv lòt kote yo, yo wè w kòm etan sal, yo toujou ap di, oh, podyab, podyab, an pansan ke ou menm tou, ou kapab yon kidnapè, ou menm tou, ou kapab yon bandi. Se sa k fè, yo te denonse li, lapolis debake, yo arete Mackenson, yo arete Daniel, misye gen yon mwa, 2 semèn nan prizon, e l ap pran prizon pou yon bon bout tan. Men, lajistis toujou gen feblès li, e fè Mackenson yon ti jan preokipe si O ka ou Daniel ta soti nan prizon pou Daniel pa vin fè revanj nou konnen ayisyen depi yo nan kont ansanm avèk ou Wendel e depi sa rive lajistis ou gen enpresyon se yon kont ki pa janm fini se yonn nan rezon fè Mak e Mackenson pè li ap mande pwoteksyon leta lap mande nou menm nan CCHB pou nou wè kòman nou kapab ede l atravè avoka nou genyen pou pwoteje li pou omwen lavi l pa kouri danje kont avèk Daniel e madanm Daniel tou ki toujou rete nan kay la ki pa deplase kap ret tann yon okazyon pou yo ta fè yon zak sou li. Men di nou, inisyativ la, se brezilyen ki oubyen ayisyen ki pran inisyativ la? Inisyativ kidnape. Se Daniel, Daniel ayisyen ki te okouran ke Mackenson ap resevwa yon lajan pou li te ede yon moun ki t ap vin Brezil, e disi mwa desanm nan sa te fèt. E lefè ke l tande Pandan ke Daniel al manje nan yon restoran ke lakay madanm Daniel genyen, Mackenson al manje nan restoran an epi li resevwa yon apèl, moun nan di l, m voye kòb la pou ou wi, alò degaje w fè vwayaj la pou mwen. Se nan kesyon sa e ke Daniel okouran, li di a ou gen kòb la ou pral prete m kòb? Misye di non se kòb vwayaj yon moun li ye, se pa kòb pa m. E nan menm semèn nan, Daniel ranje kou a. E sa ki di a, se ke Daniel toujou la nan kay yo mete misye a. Yo pase nan 3 kay ansanm avèk li pou yo kapab eseye depiste lapolis pou depiste tout rechèch ki te kapab fèt. Li toujou la, li toujou nan kay yo, li moutre vizaj li a Mackenson. Mackenson ke se li menm k ap di nèg yo wi Mackenson gen lajan, bat li, e yo pran 4300 reais ke Mackenson te gen nan men li, yo pran lajan sa, e lòt lajan yo te bezwen pran. Kòm etan done ke yo pa ka mande ranson, yo pa ka mande fanmi pou fanmi voye lajan, pa gen mwayen sa, Fè ke finalman se te kat de kredi misye yo te mande l pou l te debloke katon an pou yo te al pran kòb la, kòb moun nan te voye a sou katon an. Misye te di si n ap touye m nou mèt touye m paske mwen m pa gen kòb. Kòb la m te resevwa l pou yon bagay, m gentan depanse li pou sa m te resevwa li a, se te pou biyè davyon eksetera. Kòb la pa nan men m. E bon, finalman nèg yo wè tout bon vre yo p ap jwenn plis ke sa ke Daniel te di yo a. Daniel te di yo misye gen yon pakèt kòb. E nèg yo pran misye yo mete l nan yon sak, lage li dèyè yon machin, li te di l te gen chans wè, se twa machin nèg yo te vin avèk twa machin, e te gen yon machin gri, yon machin blan, yon machin nwa. Y ale avè l yon kote ki trè lwen, yo lage li nan lari. Èske se Ayisyen an sèlman ke yo arete? Bon, malerezman, nan moman an, Ayisyen ki vin fè kidnaping nan, li retounen lakay li, li rete tou prè ansanm avèk Daniel, li pran pòz bon kè li, li al di moun yo, oh, Daniel mouri, e Mackenson mouri, Mackenson mouri, eksetera. Se a gran etonnman li lè li retounen, li wè ke Mackenson retounen nan kay la, Mackenson pa mouri. E se lakay li egzakteman lapolis te al dèyè l. Yo jwenn li menm sèlman pou le moman, kòm li nan prizon, lapolis ap mennen ankèt pou yo konnen ki lòt moun ki te ansanm avèk li, paske nan moman yo t ap kidnape Mackenson nan, te genyen zam, nèg yo te rale 9 milimèt sou Daniel, sou Mackenson, pou yo te fòse l moute nan machin yo, pou yo te kapab ale ansanm avèk li. E fò n di ke se Daniel menm ki te desann, ki di misye moute machin nan, vini m al pale ansanm avèk ou. Li di l p ap moute, Mackenson fè fòs sou li, yo fè l moute machin nan. An yon mo, li konn kiyès ki fè zak la, li konn Mackenson, e li te wè se Mackenson, e Mackenson te wè se Daniel menm ki te otè kidnaping nan. Mentnan, nou menm laba, nou gen pwoblèm pa rapò a zak sa. Dotan ke nou konn, nou aprann sa k ap pase an Ayiti, ou menm ki o Brezil, la, m kwè ke se, ou pa rantre an Ayiti souvan akoz de sa. Se vre ke se yon ka, men nou di ke nou pa dakò, si gen yon ka, ka gen 2 ka, ka gen 3 ka, men kòman nou ap viv lòske kominote a aprann sa? Kisa nou fè? E kijan n reyaji? Bon, fò n di se swit a yon lòt zanmi ki rele Daniel tou, men se pa Daniel ki komèt krim nan. Misye gen yon ajans de vwayaj, Daniel, se li menm ki antre an kontak ansanm avèk mwen. Paske jiskaprezan nou ka remake aksè pou Ayisyen kite peyi Dayiti yon ti jan limite kounye a la, piske konpayi avyon ki te konn fè vòl yo, li pa fèt ankò. Se lòt fason ke Ayisyen mete ansanm, swa yo lwe yon avyon pou kontinye kenbe vòl yo. E nan fason sa a, nan vil nou ye a, nou konn al resevwa anpil Ayisyen ki rive nan vil nou ye a, se la avyon an desann. E se swit avèk enfòmasyon sa a, Daniel enfòme nou, gen yon Ayisyen ki te viktim, paske li menm tou li te okouran de ka a. Li pa ta renmen sa rive pi lwen. M di Daniel, bon, nou gen Metropole ki toujou disponib pou tande ka yo, an nou denonse li, paske sa a li pa dwe rive pi lwen. Se konsa Daniel te twò kontan, te fè m pale ansanm avèk Mackenson pou nou di, bon, y ap denonse li, paske ase souvan si w kite yon ka rive w fè silans, ou vin toleran, ou vin twò toleran, ou kapab viktim yon lòt. Mackenson tou li menm kòm etan viktim, li di, Malerezman se li menm sa rive men li pa ta renmen sa rive yon lòt ayisyen. Nou oblije mefyan paske gen yon twòp moun kap rive Brezil la e nou pa konnen si se nèg ki sove e nèg lapolis ap chèche nan peyi Dayiti ou nèg yap fasilite aksè pou kite peyi a, nou konn kòman sitiyasyon ye. Fè tout moun mefyan pou evite Mackenson deside pale, li denonse li e m twouve se yon bon atitid li ye lè gen yon moun sal bò kote w ou denonse li pou omwen evite ke kominote a sal. Yonn nan rezon ki fè Wendell nou deside atravè de Metropole ki toujou prè ba nou posiblite pou nou pale avèk kominote ayisyèn nan, ke se swa Brezil oubyen fanmi yo ki an Ayiti, se evite yon malè rive. Paske yon Ayisyen lè l vwayaje, li peye chè pou l vin Brezil, nou twouve sa lèd pou peye tout kòb sa a pou vin Brezil pou se zak malonèt ou vin fè. E si w vin fè li nan mitan nou, n ap denonse w paske nou menm nou vle.